Efektivman, maten an, trè to nan maten, bandi ame te ouvè zam sou yon sèten Bernard Naïb ki te vin achte motosiklèt li trè pezib devan Aodjin nan. Menm kote nou te gen enfòmasyon an, men nou te gentan ap travay deja sou ansanm de nèg k ap fè yon seri de zak nan vil la. E sèvis ransèyman nou te mete nou sou pis e Fò Lib kote ke nou pwosede a arestasyon 2 endividi, yonn se Emmanuel Gabriel, lòt la se Samuel Dor. Yo tou 2 se 2 frè ki te fè prizon deja pou vòl. Epi yo te lage an oktòb la, depi yo fin lage, vil la t on ti jan cho chak maten. Nou konn resanse deja dè ka de brakaj. Nou t ap travay sou dosye a efektivman maten an. Nou rive pwosede a entèpelasyon yo. Efektivman, moun ki te la pami lè viktim, ki te nan pozisyon idantifye yo kòm moun ki te tire sou Naïb la e ki te pran kòb nan men lòt moun ki pa mouri yo tou. Donk, Bernard mouri pa bal. Bernard mouri pa bal, men yo idantifye ke se Emmanuel Gabriel la menm ki tire misye avèk men l. Donk, ou pa konnen konbyen bal Bernard pran? Nou te sou pozisyon an, misye gen yon sèl orifis nan kò l, kote san ap soti, li pa pran bal ni de ni twa kote. Men pou kounye a la, moun sa yo kibò yo ye? Moun yo arete yo? Moun yo arete aktyèlman la ap reponn kesyon nan sèvis envestigasyon komisarya a, epi ni viktim yo tou ki te idantifye yo ap reponn kesyon tou pou pèmèt ankèt la avanse pi vit. Men se te trè rapid, kèk minit aprè nou arete moun sa yo, se gras avèk vijilans lapolis nan Senmak. Bon, mwen pa gen lapolis san popilasyon an tou. Pandan ke nou te gen ap travay sou dosye a, nou te gen anpil moun nan zòn nan ki t ap kolabore avè nou. Menm kote nou te vin gen enfòmasyon an, moun yo te aktive rechèch yo, sa ki pèmèt ke nou te rive apreyande yo avèk bokou de vitès e de rapidite. Men trè byen, nou arete konbyen moun la? Nou arete 6 moun an tou, men 2 sispè prensipo yo ki se Emmanuel Gabriel avèk Samuel Dor ki idantifye tou pa yonn nan viktim yo kòm moun ki te tire e fouye yo, e non sèlman sa tou nou menm nou te gentan ap travay sou nèg sa yo, dayè la fwa dènyè nou te al chèche yo nan yon kafe. Yo tou de te la, men nou pa t prevwa si kafe a te gen yon pòt pa dèyè, yo te soti nan pòt pa dèyè. N ap travay sou yo depi kèk jou, e le maten nou konn nan lari a tou ap chèche yo pafwa. Vijilans yo, men yo toujou konnen gon jou k p ap pou yo, lapolis la se dènye mo a, li pou lalwa, li pou kominote a tou. Trè byen. E komisè, yon mesaj pou de moun ki konnen yo ka vin tabli katye jeneral yo, nan kesyon brakaj, vòlè bagay moun nan Senmak. Oubyen pou de moun tou ki konprann ke lè lapolis fin arete yon moun, yo ka lapolis la pli gwo. Yon mesaj pou moun sa osi. Bon, maten an nou te gen yon ka tou devan komisarya a. Se vre ke moun yo ap manifeste kontantman yo pou arestasyon an ki fèt, men yo te panse ke lapolis te ka livre yo moun yo pou yo kapab fè lè chaj. Depi moun nan nan men lapolis, lapolis gen obligasyon, o rega tout konvansyon peyi a siyen, pou pwoteje moun nan paske li jiskaprezan li rete kòm yon prezime asasen jiskaske lalwa defini. Sof ke nou klè ke moun yo gen dwa pou manifeste kontantman yo, men yo gen yon limit pou yo kapab kenbe nan sa tou. Dezyèmman, m ap pwofite mande moun yo menm jan avèk ansanm de enfòmatè ki pèmèt ke nou rive apreyande moun sa yo a, kèlkanswa moun nan, kèlkanswa kote a, ou ta wè w gen de sispè, de moun k ap ki gen de konpòtman dwòl, pataje yo avèk lapolis, paske misyon nou se travay pou nou mete vil la an sekirite, men nou pa ka fè l pou kò nou, lapolis la se popilasyon an, popilasyon an se lapolis la, se pou ou n ap travay, e ke si ou kache enfòmasyon, w ap kache pou bandi yo, on jou l ap fè w kriye, ou pral regrèt ke w pa t pataje enfòmasyon. Grenn kado ou ka bay yon enstitisyon polisyè se pataje tout enfòmasyon ke de moun k ap konpòte yo mal. Lè moun ap konpòte mal, ou poko ka di ke li bagay, li koupab. Men, si ou pataje enfòmasyon avèk lapolis, lapolis ap gentan pran e aji an amon anvan ke nou rive nan sa. Mèsi anpil, CP. Mwen pou remèsye nou osi pou travay n ap fè nan kominote a.